Salut mes amours, se Farah ki antre nan kay la pou yon nouvèl videyo. E m pral montre w kijan w ka prepare yon bouyon. Yon bouyon fason ke mwen menm mwen prepare bouyon. Pa bliye abòne a chanèl lan pou w ka okouran de tout videyo nou yo. Premyèman, nou tranpe vyann nan, nou mete vyann nan bouyi apa. Nou pa mete vyann nan bouyi ansanm avèk li. Nou mete vyann nan apa. Kounya la, nou pral netwaye fwi nou. Sa se kreson. Nou pral netwaye kreson an, byen netwaye. Nou pap pran tout bwa yo, n ap pran ti bwa fen yo epi nou jete gwo bwa ki ti jan di yo. Sa se epina, epi nou pral netwaye epina a tou, nou fin netwaye kreson, nou pral netwaye epina. N ap fè l menm jan, nou pap pran bwa ki boure, n ap pran ti fen yo. Kounya la, nou fin netwaye tout fèy yo, nou lave yo. Nou mete chodyè cho, nou pral mete ti epis nan lwil la. Apre epis la fin byen fri, byen fri, apre epis la fin fri, pran ti koulè li byen fri. E apre nou pral ajoute pat tomat. Nou pral ajoute yon ti pat tomat ki pou bay bouyon an ti koulè. Men li pa nesesè. Si moun nan vle met pat tomat. Nou vin yon ti kout dlo tou piti pou nou ka deleye pat tomat la nan lwil la. Fòk ou mete ti kout dlo pou pat tomat la ka byen deleye, pou pat tomat la pa rete tou bout. Apre ke nou fin ajoute, nou fin byen deleye pat tomat la, nou pral ajoute fèy la pou nou koupe fèy la pou fèy la ka byen kwit. Nou pral kite fèy la kouvri, sa se pèsi m met ladan l, sa se yon ti kout magi m ajoute tou piti. Apre la nou fini la, nou pase kiyè pou nou melanje ti engredyan nou te mete yo. Nou pral kouvri l. La fèy la fin byen kwit, nou pral ajoute vejetab yo. Sa se malanga e pòmdetè, bannann. Yo menm nou met ajoute nan bouyon an la. Apre sa nou tou ajoute dlo. Epi, lè nou fin ajoute dlo, nou mete yon ti piman bouyi, e nou mete yon lòt ti piman ankò ki gen jiwof ladan. Nou mete magi, epi nou pral ajoute yon ti sèl. Apre nou kouvri l, kite l bouyi. So, lè l fin byen bouyi kounya la, lè vejetab yo byen kwit, pandan vejetab la byen kwit, nou prepare bòy la. Nou pa fè anpil bòy, ou kapab bwè. Ou konprann? Sa va depann de moun nan. Sa se bòy yo ke n ap fè pou n ajoute nan bouyon an. La nou fin fè bòy yo. Nou n ap retire karòt yo. Nou fè yon ti karòt yo, nou pral ajoute vyann nan nan bouyon an. Nou fin ajoute li, vwala, bouyon an te la. Epi la, nou pral ajoute vyann nan. Vyann nan te nan bon ti asid li byen bagay. Sa vle di vyann nan mwen ajoute l lè bouyon an pral bon. Nan espas sa mwen ajoute vyann nan. Kawòt la sa fè m pa tou mete l kounya pou l pa kraze. M te mete kawòt lan bouyi nan vyann nan. Apre sa, m kite l fè yon ti byen bouyi epi m pral ajoute bòy la. La ke n ap ajoute bòy la, nou kapab bwè li, n ap ajoute bòy la. Lè nou fin ajoute bòy la, nou pral fè ti kouvri li. Bòy la p ap pran tan pou l kwit. Sa vle di w ajoute bòy la lan lè tout viv yo fin byen kwit, ou ajoute bòy la, kite l fè yon ti tan paske bòy la p ap pran anpil tan pou l kwit. Apre nou fin ajoute bòy la, nou pral fè ti kouvri li. Yon ti tan nou reti, dekouvri li, nou ajoute kawòt la. Bon, jiskilè nou mete kawòt la, nou mete kawòt la an dènye pou kawòt la pa kraze nan bouyon an. La nou kouvri l, la ou kapab wè jan bouyon an bèl, li pran bèl koulè, li kou, li vrèman, li vrèman, li vrèman gou medam. So la bouyon an fin prè pou l mete nan asyèt. Ou kapab wè bouyon la nan asyèt la medam. Li vrèman bèl, li vrèman gou. So, vin di m sa nou panse, kite kòmantè, pataje, e rete sou, abòne sou paj la pou yon lòt videyo..